moun, byenvini nan katriyèm emisyon Bib an kesyon. Yon emisyon ke Jebs pote pou ou. Non pa m se Jean Jossy Louis, se prezantatè w pou tout tan. Donk, nou pral priye le Senyè byen avan nou kòmanse emisyon sa. Pè Selès, Dye damou, mèsi pou gras ou e amou w nan moman sa, paske ou ban nou privilèj pou sèt katriyèm opòtinite ke nou genyen pou nou prezante emisyon sa avèk nouvo envite nou. Mèsi paske w ban nou lavi, mèsi paske w pwoteje nou. E nou te nan lari, nou te nan aktivite pèsonèl, e ou rann posib aske nou kapab a la mezon, kote ke nou vin vizite sèvitè w, nou vin pataje lapawòl ansanm avèk nou. Beni kameramann nou, beni tout moun k ap tande nan moman sa a. Se priyè nou adrese w, nan non Jezi Pitit ou ki vi e ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Kòm nou toujou konnen l, nou chak okazyon emisyon sa a nou toujou gen yon envite. E se avèk jwa nan kè nou nan JEBS pou nou akeyi dans nos murs le pasteur Edouard Néhémie ki reponn a lapèl pou pataje yon bèl sijè ke nou genyen pou jodi a. Ki sijè menm nou gen pou jodi a? Sijè a di konsa, Èske yon moun k ap priye sèlman kapab yon bon kretyen? Èske yon moun k ap priye sèlman kapab yon bon kretyen? Nou gen kèk referans pou sijè sa a ke nou genyen pou nan moman n ap pale la a. Se Lik chapit premye vèsè 6. Lik chapit premye vèsè 6, 1 Pyè 2 vèsè 12, ensi ke Akt 2 vèsè 42 a 47. Se apati de tèks sa yo ke jodi a nou pral chita ansanm avèk envite nou. Bonswa Pastè Néhémie. Bonswa Frè Jeanty, mwen salye ou e m kontan pou m avèk ou tou nan emisyon sa a apremidi an. Mwen kontan, mwen beni non Bondye pou sa tou. E nou pwofite okazyon pou nou salye tout envite nou yo. Donk, jan w tande l, nou se pastè Edouard Néhémie ki avèk nou nan moman an, ki kote ke nou pral ansanm pale otou de sijè sa a. Byen avan menm nou demare dyalòg yo, Nou vle fè w konnen ke emisyon sa a li sipòte e ankouraje pa Ministè Voix de la Lumière, Ministè Elim, ensi ke Simod Entertainment, Elim Production, la famille Dorcéna, la famille Michaud, la famille Louis, e byen dot pèsòn ankò ki apresye travay sa a. Donk ou menm ki ap swiv nou sou YouTube, Donk, otomatikman ou jwenn yon link konsa ou resevwa l, ou kapab vizite paj la. Pa bliye abòne. Se vre ou vizite paj la, men fòk ou abòne avèk nou pou ou ka toujou jwenn notifikasyon nou yo a chak fwa ke nou fè yon emisyon, yon nouvèl emisyon. Donk se konsa sa ye. E mentenan, jan nou te poze kesyon an, èske yon moun k ap priye sèlman kapab yon bon kretyen? Pastè, kisa w ka di nou? Mèsi, sèvitè Frè Jossy Jean Louis. Nou pral eseye debat e abat sijè sa a ansanm. Kote ke èske yon kretyen k ap yon kretyen, yon moun k ap priye sèlman kapab vin yon bon kretyen? An nou wè kisa Labib di. Kòm nous avons 3 textes, men pèmètez-moi ke nou ale nan Acte 2, vèsè 47 pou nou ka reponn ansanm avèk kesyon an. Nan Acte 2, vèsè 47, si nou pèmèt ke nou ta fè lèkti lan, e n ap li pou ou, nou gentan genyen an men, Acte 2, vèsè 47, nou vle reponn avèk kesyon egzak. Vèsè 42, e vèsè 42 a 47, men ki sa l di. Men ki sa l di. Et ils persévérèrent dans l'enseignement des apôtres, dans la communion fraternelle, dans la fraction du pain et dans les prières. La crainte s'emparait de chacun et il faisait beaucoup de prodiges et de miracles par les apôtres. Tous ceux qui croyaient étaient dans le même lieu. Et ils avaient tout en commun. Ils vendaient leurs propriétés et les biens, et ils partageaient le produit entre tous, selon les besoins de chacun. Verset 46, ils étaient chaque jour tous ensemble, assidus au temple, ils rompaient le pain et dans la maison et prenaient leur nourriture avec joie et simplicité de cœur, louant Dieu et trouvant grâce auprès de tout le peuple. Et le Seigneur ajoutait chaque jour à l'église ceux qui étaient sauvés. Et c'est la troisième et donc, chapitre que nou te chwazi, Acte 2, verset 42 à 47. E nou prale dirèkteman, tipikman, pou nou reponn avèk kesyon poze. Èske yon moun ka priye, èske yon moun k ap priye sèlman kapab vini yon bon kretyen? Ebyen, daprè Acte 2, vèsè 42 a 47, premye bagay ke nou bezwen a soulinye, e nou bezwen e dabò rete dan lapawòl. Paske san lapawòl, ou pa ka mennen yon vi de priyè. San lapawòl, ou pap ka fè volonte de Dye. E le pwofèt Amos di, faute de connaissance, mon peuple est péri. Ebyen, pou m rete dan lapriyè, premye bagay ke m dwe fè chwa, m dwe rete dan lapawòl. E menm jan yo te rete dan lansèyman, e pandan ke yo fin rete dan lansèyman, nan vèsè, nan Acte 2, vèsè 42 a, nou gade se premye bagay a soulinye ke yon kretyen, yon moun k ap swiv Jezikri, bezwen fè, li bezwen konnen lapawòl avan. Lè l fin konnen lapawòl, epi kounyeya, ki sa l pral fè? E l ap pral genyen sa ke nou rele, donk, li pral genyen ki ap pral manifeste lakay li, se la kominyon fratènèl. Donk, kote ke, se sa li di, e kote ke li pral genyen la kominyon fratènèl, epi dans la fraction du pain, e twazyèm bagay, li pral rete dan lapriyè. Li pral gen yon vi de priyè. Se a lèd de la parole de Dieu ke l konnen, kounye a, li kapab nòmalman reponn pou l mennen yon vi de priyè, e san la parole ou pa ka yon vrè kretyen. Pastè Néhémie, Pastè Néhémie, la nou sou yon tèren dantant, e mwen avè w la, n ap benyen nan pawòl la. Men, apati de sa w di la nan referans ou pran yo, èske sa pa vle di ke yon moun k ap priye sèlman men ki pa priye selon lapawòl, li gen plis chans pou l pa priye byen? Èske se sa menm? N ap reponn pou nou di sètènman wi. Sètènman wi, yon moun k ap priye sèlman san l konnen lapawòl, li pa gen yon vi de priyè, sa Kris reklame nan men l nan, li pa kapab pòte rezilta, li pa ka pwodui dè fwi. Nèspa? Paske pou mennen yon vi de priyè, fòk ou konnen lapawòl. San savwa ke ou pa konnen la parole de Dieu, ou pa ka mennen yon vi de priyè, e m ap di w tou, ou p ap genyen ase de mo pou ta di nan priyè ou. Paske se lè w konnen la parole de Dieu, ou pral kapab an mezi, le Sentespri pral itilize w, e pral sèvi avè w pou kapab donk genyen yon vi de priyè, e lè konsa, ou p ap manke mo. N ap reponn pou nou di pozitivman, e avèk kesyon an, ou pa ka mennen yon vi de priyè san la san la parole de Dieu. Donk, kesyon an l ap fè kous li. An nou eseye rantre nan reyalite yo, Pastè Néhémie. Donk, nou dwe ba w tan pou pale, men de tanzantan fò n fè ti rantre sòti yo avèk ou. Nou pa gen pwoblèm. Yes, donk, mentnan, lòske Labib ap pale la de yon moun k ap priye. Lè yo di yon moun, yo pa presize èske moun nan konvèti ou pa, men yon moun k ap priye. Mentnan kounye a la, yon moun ki pa konn lapawòl, nesesèman li pa yon moun ki gen yon bòn okazyon pou l benefisye yon benediksyon de Dye. Men, mentnan, gen yon bann moun m wè k ap priye la ki di Bondye beni yo, Bondye delivre yo, e men kote y al priye yo, nan lye y al priye yo, èske la a, lè moun nan vini, li pran, pa egzanp, yon choz materyèl, swa pa egzanp, paspò li, konprann, oubyen li pran foto mari l ki Etazini, pa janm, konprann, pa janm ekri l tou sa, epi l parèt devan yon sen oubyen l parèt devan yon nèg, kèlkeswa legliz la, m pa vle konn ki legliz, epi l ap priye nan yon jèn kèlkonk, konprann, nan plizyè tip de jèn nou konn wè k ap fèt nan plizyè zòn nan peyi an, èske sa pa vle di ke moun sa yo, yo pa selon lapawòl, oubyen yo selon lapawòl? Bon, e frè Josi, daprè la parole de Dieu, daprè la parole de Dieu, Labib reponn an swa. Nou ta dwe fè yon ti etalaj se kisa lapriyè a ye menm. Lapriyè, se kisa lapriyè a ye? N ap reponn pou nou di, la prière est l'acte par lequel, ou konprann? E oubyen la prière est l'acte de communication, communiquer à Dieu. Sela vle di ke lè w ap lapriyè, se kominike w ap kominike a Dieu. E ke avan la chute d'Adam, e ke nou kapab oubyen la chute d'Adam, Dieu et l'homme e parlaient ensemble, d'après Genèse 3, vèsè 8 a 13. Sela vle di ke ou pral wè yon moun k ap lapriyè, Dieu, il faut ke l konnen kiyès ke l ap priye. Genyen plizyè tip de priyè. Il existe plusieurs types de prières. E ke gen lapriyè ki fèt ki egzose e gen lapriyè ki fèt tou ki pa egzose. E ke, paske pou yon moun mennen yon vi de priyè, il faut ke li gen relasyon avèk Dye. Il faut ke l se zanmi Bondye. Lòske l se zanmi Bondye, e Bondye se zanmi, ebyen kounye a depi l priye, priyè l yo ap egzose. Fò l mennen yon vi de sentete. Si l pa mennen yon vi de sentete, li p ap kapab gen yon bòn relasyon avèk Dye. E ou bezwen konn sa, e ke donk yo di, e yo eseye defini egzakteman, e donk nan nouvo diksyonè biblik, yo eseye defini, yo di ke kote ke lapriyè kòm communion de l'enfant de Dieu avec nos pères, ou avec son Père céleste, inclut l'adoration, l'action de grâce, la confession, la pétition. Nou gen plizyè referans ke nou ka fè, nou ka site. Nou gen Néhémie chapitre premye vèsè 4 a 11. Nou ka fè mansyon de yo. Nou gen Daniel chapitre 9 vèsè 3 a 19. E nou gen Philippiens chapitre 4 le vèsè 6. Nou ta vle fè yon ti kanpe la. E ke souvan nou konn wè sa, konn gen moun ki pral lapriyè. Yo pran swa yon paspò, menm jan w sot di l lan, oubyen tou yo pran yon foto. Men, imedyatman ke yon moun gen relasyon avèk Dye e ki konnen lapawòl, li pa bezwen yon imaj. M pa bezwen prezante devan Bondye, le Créateur, le Souverain, Sakrifikatè m lan, m pa bezwen prezante devan l avèk yon imaj. Paske dabò, ou pral konnen lè w gen relasyon ansanm avèk Dye, ou pral bezwen konnen ke avan m ouvri bouch mwen, Bondye gentan konnen sa m pral di. Bondye gentan wè tout bagay ki, li gentan li panse mwen. Enben, m pa bezwen pyès imaj. Se paske moun nan pa konnen lapawòl. Si l konnen la parole de Dieu, enben li pa bezwen imaj pou l prezante devan Dye, e imedyatman ke l ale avèk la pawòl, epi l al priye pou yon bagay ke Dye ap fè sa l mande a. Bondye ap ba li l. Bondye l ap akòde avèk demand li an. Sa kè l dezire a, Bondye ap ba li l. E sa fè nan Sòm 27, li di, donk kote ke ou mèt mande Bondye nenpòt bagay, l ap ba ou l. Se paske w gen relasyon avè l, se paske w rete nan lapawòl, se paske w konnen lapawòl de Dye, enben kounye a, enben Bondye ap ba ou sa kè w dezire a. Sòm 27 se sa li di. Sela vle di ke, an en mo, tout moun ou wè k pral prezante avèk imaj, se paske yo pa konnen lapawòl. E imedyatman ke yo konnen lapawòl, yo prale, donk, yo prale trè senp, menm jan 1 Pyè nan dezyèm tèks ou te chwazi an, lè nou ale avèk senplisite, simple de cœur, e kè nou dispoze e disponib pou Dye, enben Dye fè tou sa ke nou bezwen, donk li ban nou, dan lapriyè. Donk, jan w ap di l la, Pas, ou vle fè m, ou vle mete m sou men m, e m panse anpil lòt moun ki ap tande, y ap gade emisyon sa a, y ap konprann ke priye Dye, se, jan w te di l la, kominike avèk Dye. Nòmalman. Men se an menm tan tou konèt Bondye. Wi, konèt Bondye. Sa vle di yon moun ki pa konnen Bondye, li pa ka priye Bondye. Li pa ka priye Lesenyè. Paske kiyès ki pou sisite l pou mete mo nan bouch li? Se Dye. N'oublie pas, lè Jezi Kris t ap voye lè disip, li di, Mesye, nou p ap bezwen bay kò nou traka pou mwen. Menm kan lè yo trennen nou nan tribinal, nou pa bezwen ap chèche mo, m ap mete mo nan bouch nou. Sela vle di ke lapriyè an swa, pou yon moun priye Dye, il fo konn, fòk li konnen lapawòl. Fòk li rete asidi menm jan nan Acte 2 vèsè 42 a 47 la. Asidi, rete, demere dans la parole. 1 Korentyen chapitre 15. Paske pou m bay fwi, il fo ke donk m rete konekte nan pyebwa a. E pyebwa a pa lòt nèt ot ke Jezi Kris. Sela vle di ke san Jezi Kris, ou pa ka, ou pa ka, san w pa konnen lapawòl, ou pa ka gen yon vi de priyè. Alò, kesyon sa a, li ka yon ti jan prematire, prematire, pastè, men li anvi, li pòte m a poze w kesyon, menm si w ta di m ap kite l pou lè m pral fini. Konprann? Kisa menm yon moun k ap priye Bondye ta bezwen konnen, ta bezwen genyen? Ok, mèsi. C'est une très belle question. E yon moun k ap priye Bondye, li bezwen gen Labib, ki se lapawòl, kòm a di Esdras. Lè Esdras rete dan lapawòl, Esdras di, Enben, si bagay la li enpòtan konsa, si woulo a li enpòtan konsa, vo mye ke moun vale l al nan vant mwen. Sela vle di ke la, Esdras bezwen fè volonte Bondye. Esdras bezwen zanmi Bondye. Esdras bezwen, donk, yon sèvitè de Dye. Enben, se youn dè rezon ou bezwen gen lapawòl an dezyèm lye. Ou bezwen gen lapawòl an premye lye. Lapawòl ki se Labib. Dezyèm bagay ou bezwen, ou bezwen genyen disponibilite. Lè w fin gen disponibilite, Lesentespri pral itilize w pandan ke w ap li lapawòl la, w ap medite pawòl la. Menm jan Sent Ogisten fè deklarasyon sa a, li di ke donk egzakteman lè w ap priye Bondye, se kòmsi se kè w ou deplase epi w depoze l nan pla men Bondye. Ebyen, se youn dè rezon, ou bezwen gen konnen lapawòl, ou bezwen gen Labib, e dezyèm ou bezwen gen, donk, ou bezwen dispoze e disponib pou ou kapab etidye lapawòl, epi la ke Bondye pral sèvi avè w, ebyen kounye la, ou pral yon bon zanmi oubyen yon vrè zanmi pou Bondye. Pas, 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 pas. M tande w, m tande w. M tande w, men pandan m ap tande w la, kòmsi w ap enspire m byen dè choz, pastè. Tande byen, ou di ke mwen bezwen konnen lapawòl, mwen bezwen dispoze. Mentnan, mentnan, kisa k ka fè Bondye pa tande m? Trè byen, mèsi. E se sont des questions formidables. Kisa ki ka fè Bondye pa tande w? Si ou aksèpte Jezikri, Antanke Jezi Kris se limyè a, e Labib di sa tou. Labib di, Tout moun ke Kris rele yo, enben, yo vin dan lalimyè a. Si jamè ke pandan ke w ap sèvi Bondye, w ap pratike peche, alò, an swa, se ki, c'est quoi le péché? Peche a, se tou sa ke m te dwe fè, m pa fè l. Tou sa ke m te dwe fè, m pa fè l. Alenvès tou, tout sa m pa t dwe fè, m fè. M fè l. Enben, kounye a, sa pral montre ke lòske w priye, enben, Bondye p ap reponn a priyè w. Paske Labib nou di ke nan Som, e donk kote salmis sa ekri, asavwa David, li di si men nou gen peche ladan l, lè n ap lapriyè Bondye, enben Bondye tounen do ban nou. Piske l tounen do ban nou, enben kounye a, menm Ezayi 59 tou, li di sa. Li di, lè n ap lapriyè, Bondye, si n ap pratike peche an menm tan, ebyen priyè nou yo, oubyen donk Bondye p ap tande priyè nou yo. Ebyen, pou Bondye reponn ak priyè nou, il fo ke nou nan kondisyon. Fòk nou rete dans la sanctification, dans la justification, dans la purification, c'est alors Dye ap reponn priyè nou. Ya, m santi, yes. N ap pral pran yon ti poz tou piti, n ap tounen avèk Pastè Néhémie ki ap reyèlman enspire nou de choz la. Bondye beni w, a tout suite. Yes. E byen si nou retounen nan minit sa ankò, nan kad emisyon nou Bib an kesyon, avèk sijè kesyon ke nou genyen ki se, èske yon moun k ap priye sèlman kapab yon bon kretyen? Donk, pa bliye envite nou jodi an, se pastè Edouard Néhémie. Pastè, nou retounen sou plato a wi. Donk koze a anpil, n ap pale de priyè, n ap pale de bon kretyen, tou sa. E mo sa a atire m anpil. Ann fon ti pale. E nou retounen yon lòt fwa ankò. Pou yon moun kapab yon bon kretyen, li bezwen genyen yon sètèn kalifikasyon. Li bezwen genyen yon sètèn kalifikasyon. E se sa Labib di, se sa Labib reklame. Yon bon kretyen k ap lapriyè, li bezwen e zanmi lapawòl de Dye. Li bezwen zanmi lapawòl de Dye. Yon bon kretyen ap toujou rete atache e konekte avèk lapawòl. Daprè Jan chapitre 15, si nou e jete yon koudèy dan le vèsè 8 a kontinye, pou l kapab pwodui de fwi ki selon lapawòl. Ou pral jwenn fwi sa yo lakay li nan Ak e Galat chapitre 5, apati de vèsè 22. E ke l ap pwodui lakay li sa ke nou rele lapasyans. L ap pwodui lakay li lafidelite. L ap pwodui lakay li labeyite. L ap pwodui lakay li ladousè. Lòske li ap pwodui fwi sa yo, pral pwouve ke li se yon vrè e yon bon kretyen, donk otantik. Ebyen se l'une des raisons ke aprè midi an, ou menm ki gen chans pou w ap tande emisyon sa, si w bezwen vini yon vrè kretyen, ou bezwen zanmi lapawòl de Dye. E ou bezwen fè sa lapawòl de Dye mande. Paske pa bliye, nan estrikti de la priyè a, e nou bezwen konnen ke relasyon vètikal ke Dye te reklame nan nou nan Jenèz 28, vèsè 12 lan, e ke tout moun k ap mache men nan men a Letènèl, tout moun k ap fè la volonte de Dye, Tout moun ki se zanmi Bondye, enben Bondye gen yon vrè relasyon avèk li. A nenpòt kèl moman, li fè apèl avèk ou, w ap reponn prezan. Ou bezwen konnen ke relasyon sa a, li pral anjandre la revelasyon di plan e di desen de Dye pou nou, daprè Jenèz 28, vèsè 13, 15. Nou bezwen konnen, pou nou yon vrè kretyen, fòk nou pratike lapawòl e viv lapawòl. Lè vwazen k ap gade otou de nou menm, daprè fwi sa yo ke n ap bay lan, oubyen n ap emèt lan, enben l pral di, entèl se yon vrè kretyen. Paske se pa ou k pral di non èske w se yon vrè kretyen. Se daprè jan w aji, daprè konduit ou. Nou gen 3 tèks kle. Lik, chapit premye, vèsè 6. Ou ka gade l, menm kan lè m pa li tout pou ou. M te pran twazyèm tèks lan, twazyèm chapit lan. Ou gen donk, ou gen 1 Pyè tou. Pyè pale de konduit. Kretyen an dwe gen yon konduit ki diy e yon konduit irepwochab. Ou pa ka kretyen pou di m ou patisipe nan tout bagay. Non. Ou pa ka kretyen pou di mwen ou tout bagay bon pou ou. Non. Yon vrè kretyen, yon bon kretyen, li se yon moun ki mizapa. Li se yon moun ki chwazi pou Dye, ki opte pou Dye. Piske l opte pou Dye, enben ou gade wè kretyen an, li gen yon liy de konduit, li toujou prale sou de bon ray, li toujou tout sa l ap fè, li bezwen non Bondye glorifye, non Bondye beni, e lòt moun k ap tande l, lòt moun k ap viv de li menm tou, yo di, a, entèl se yon vrè kretyen. Se la ou ka reponn, ou di, donk moun sa a, oubyen ptit sa a, se yon bon kretyen, li se yon vrè kretyen. Sètalò, Dye, non Bondye glorifye atravè bouch ou, atravè aksyon ke w ap poze, atravè atitid ou, konpòteman w, epi lè konsa, donk Bondye p ap manke pa sèvi avè w, epi donk lòt moun ap temwanye. E menm kan lè tout lòt moun sou katye a pa ta kretyen, men y ap di Iks oubyen Ti Jan, Ti Janèt, li se kretyen. An en mo, ou se yon vrè kretyen, ou bezwen rete dans la parole de Dieu. Rete dans la parole de Dieu. Pastè Néhémie ap byen enspire avèk nou la a nan konsèy yo e li pwente, li sitou pwente du doigt la connaissance de la parole. Men pastè, nou ap obsève ces derniers jours, ces derniers jours, e labib te gentan predi yon seri de bagay, men ki vrè responsabilite pratik legliz ou ankò les leaders de legliz pa rapò a fenomèn sa paske jan m tande w pale la ou sitou peze sou la pawòl e legliz yo priye anpil legliz yo fè jèn anpil yo pale de jèn nasyonal pou delivre Ayiti tout sa men ki an reyalite daprè tout sa w ap di nou la ki vrè responsablite lidè yo menm ak melanj a legliz la. Dyòb lidè a, sa ke l bezwen fè, li bezwen ansenye pèp la lapawòl. Sa se premye travay lidè a bezwen fè. Ansenye. E se sa k fè lapot Pòl te di avèk jèn Timote, Ce que tu entendis en présence et en présence beaucoup de témoins, confie-les avec des hommes soient capables. Quand on parle des hommes soient capables, en tant que leader, lè w wè yon lidè, ou wè yon edikatè, ou wè yon moun k ap fòme moun, yon moun k ap prepare moun pou le retour de notre Sauveur Jésus-Christ. E an menm tan, menm kan nou fè yon ti louvri nou pa rete, nou ouvri yon parantèz, pandan ke viv, viv ke n ap viv sou tè a tou, ou bezwen ansenye moun yo tou, pandan ke y ap viv sou tè a paske yo poko nan syèl. Piske yo poko nan syèl, sela vle di ke djòb lidè a, se ansenye moun yo lapawòl e ansenye yo kijan ke yo dwe aji, kijan yo dwe konpòte yo, pandan yo bezwen konnen yo se donk yon pasaje, oubyen donk yon pèleren, yo vin fè yon ti tan, pandan ti tan ke y ap fè sou tè a, enben lidè a bezwen prepare yo e fòme yo konsènan lapawòl de Dye, swa sou le plan espirityèl, swa sou le plan sosyal, oubyen tou sou le plan ekonomik. Paske djòb lidè a, li triple oubyen li doub. Enben, se l'une des raisons, travay lidè a e legliz lan, se ansenye moun yo. Mwen menm, m ap di w sa fò, mwen fè jèn. Men m pa fè jèn menm jan ak tout legliz. Lòske m gen yon bezwen, yon bezwen, m pwoche jèn. E rega m fikse sou bezwen an. An nou wè sa. Nan Neyemi, Neyemi te gen pou al rekonstwi miray de Jerizalèm. Neyemi, travay ke Neyemi fè, kisa l fè? Lè l apri ke miray yo kraze, Neyemi fikse yon moman de priyè, yon moman de jèn. E moman de jèn nan se te pou rebati miray de Jerizalèm. Aprè, lè Neyemi sot nan jèn nan, Neyemi pa di wa a anyen. Wa a nèke apwoche sou Neyemi, li di Neyemi, Kòman fè vizaj ou fè tris konsa? E se sa Neyemi te sot mande Bondye nan jèn nan. Ou pa ka di m ou pral fè jèn pou w pa konnen donk ki pwoblèm, ki bi ki fè w pral jene. Fòk gen yon bi devan Letènèl. Fòk ou genyen yon bagay ki omwen donk kote ke bezwen an fè santi e tout moun wè nesesite sa a epi m pwoche jèn. Paske mwen gen anpil lè m rele se moman de priyè, men m pa rele moman de jèn. Paske gen moun ki nèke al nan jèn mande l kisa l al regle, li pa konnen. Ki objektif ki mennen l nan jèn nan li pa konnen. Etan done ke lè w gade nan Neyemi chapit 9 tou, w ap gade lòske Esdras te reyini pèp lan, paske pèp Izrayèl te an gwo difikilte. Dè moman difisil ke yo t ap travèse, dè moman di labè, ou wè yo pase tout jounen an yo pa fatige, paske yo te wè gen nesesite pou lèzanfan d'Izrayèl te restore, pou lèzanfan d'Izrayèl te kite peche e sèvi Kris, abandone zidòl, abandone tout sa k pa bon pou yo vin jwenn Kris. Enben, se l'une des raisons nou bezwen konnen ke djòb lidè a se fòme moun yo, ansenye moun yo lapawòl ak tout legliz lan, fè yo konnen gen nesesite pou yo rete nan lapawòl e tou sa ke y ap chèche, yo bezwen, yo pral jwenn li nan lapawòl. Y ap resevwa l nan lapawòl. Paske tout sa nou bezwen, li ye anndan Bib la. Ebyen, se sa k pèmèt ke aprèmidi a, m ankouraje tout moun k ap tande m e tout moun ki pral gade paj sa a, se pou yo rete. Lapawòl se pi gwo, pi bèl mwayen si w vle reyisi, si w vle konkretize rèv oubyen objektif ou, se atache avèk lapawòl. Donk nou tande koze yo anpil mes bien-aimés, mes amis, mes youtubeurs, mes internautes, kòman m te ka rele nou ankò. Koze yo anpil sou kesyon moun k ap priye sèlman yo, èske priye sèlman ka fè w yon bon kretyen? Pastè pale anpil, e men nou pral gen, nou pral sanse talè konsa nou pral gen les mots de la fin pa rapò avèk kesyon nou pral poze pastè. Donk nou konprann atravè sa pastè di yo gen de bagay ki sène lespri nou, m si e sèten, sitou nèg ki avize yo, nèg ki se ki pale pi byen pase nou yo, ou konprann sa m di w la. Donk devwa nou se ansenye pèp la. Mentnan, de manyè fenomenal, fenomenal, n ap obsève ke legliz pa reyini, sitou lè gen etid. Kòman sa ka posib pou nou rive fòme yon pèp e pandan ke pèp la li pa prezan sitou lè gen pasaj biblik yo kap bay kote ke pastè a chita, pastè Néhémie nan legliz li, legliz evanjelik de Pont-Tambour, konprann, ta di li lanse etid chak mardi oubyen chak jedi, kretyen yo pa prezan, kòman sa ka posib? M poze kesyon a nou menm sou YouTube, pastè pral ba nou kèk mo pa l, paske se reflechi n ap reflechi ansanm. Mèsi. Piske se refleksyon nou nou tout ap fè l ansanm, mwen menm pou mo pa mwen, e m toujou anplwaye estrateji sa sitou nan legliz mwen. Pafwa, moun yo konn dimanch maten vini, se dimanch maten legliz konn reyini chaje ak moun, e yo atann se yon mesaj ke yo pral tande, epi yo gade yo wè m rale de twa kopi m bay chak moun. Epi, nou pran inèdtan edemi, epi nou ansenye moun yo lapawòl. Paske nan etid yo, menm jan frè Josy sot di a moun yo pa vini, ilèvrè. Sitou, gen de sijè m konn ap debat pou m jwenn pifò manm lan, pifò manm legliz lan, se nan dimanch maten m oblije fè l. Paske nan jou semèn yo, gen moun ki vake kò yo pa des activités différentes. Pafwa tou gen ki trennen bich lan. Ou pral wè de nos jours, si w bay moun yon feyton pou yo gade, y ap plis enterese. Si w bay yon televizyon, y ap plis enterese. Ti telefòn yo tou, y ap plis enterese. Yo pa enterese avèk lapawòl. E se sa m ap gade jeneral. Enben, mwen menm m anplwaye yon lòt estrateji. Lòt estrateji ke m anplwaye a, lè yo vini dimanch maten, pandan yo atann yon mesaj, enben, m pran n swa nan yon deba biblik, m pran n nan yon sijè, ke swa ke swa ke m te gentan fè l, paske dòdinèman, nou fè etid chak mèkredi, legliz nou, ou konprann, lè m pa jwenn yo, enben, m oblije pran n nan yon dimanch maten. Sa vin pèmèt ke, se sa k pèmèt ou pral wè pi fò manm legliz la konn gen chans pou benefisye etid ke n ap fè yo. Sa se estrateji pa m. E pafwa tou, m konn òganize dè seminè, m pran yo pa seri oubyen an gwoup, epi m ekri tout moun ki vini, epi si yon moun pa vini, donk mwen chèche jwenn ou, m chita m di tèl lè ou bezwen la. Se travay sa a ke m fè. M ankouraje nou, petèt m konnen nou menm n ap gen plis lòt estrateji, men m pataje de sa yo ansanm avèk nou, etsetera. Eh wi, sa se te lavi de pastè Néhémie Edouard, paske li menm li gen legliz evanjelik de Pont-Tambour. Alò, aktyèlman n ap pale la, nou a Senmak, egzakteman a Pont-Tambour, limit kanal e de Pont-Tambour. Donk pou moun ki konn abitye vin Senmak, se konsa, nou lakay pastè Néhémie. E emisyon sa a se yon emisyon a domisil. A chak fwa nou bezwen yon envite, n al lakay li. Kèlkeswa kote w ye nan ann Ayiti, nou prè pou nou rive lakay ou, konprann, pou n pèmèt ke ou pataje sa Bondye enspire w atravè sa pawòl pou ede wayòm nan avanse. Paske nous vivons les derniers jours, il nous faut un réveil spirituel, un réveil qui peut susciter, konprann, les Haïtiens et le monde entier à kole sou Bondye. Paske tout moun ki pa selon la parole ou pa selon Dieu. Donk de ce fait, pastè sot di anpil koze la, anpil anpil koze. Donk gen nou te genyen 3 tip de tèks. E tèks Lik premye vèsè 6 la, tande sa l di pou m kapab al sou pastè. Nan vèsè 6 la, li di konsa, tous deux, l ap pale de Elizabèt. Elizabèt avèk Aawon. Wi. Avèk Zakari. Wi, Zakari. Ok. Tous deux, de moun sa yo, konprann, yo te jis devan Bondye. Ah, m li vèsè a paske pastè pral etale li menm. Yo te jis devan Bondye. Yo t ap swiv, konprann, nan yon fason kote ke moun pa ka di anyen. Yo t ap swiv kòmandman Bondye avèk lwa Senyè a. Konprann? Ok? Donk sa vle di, nan ka sa a, lè nou li vèsè sa a, parapò avèk lòt tèks yo, konprann, kote m t ap pale, ke pastè t ap di nou, li wè l peze sur la parole, nou santi ke Zakari avèk Elizabèt pa ta ka dwat, pa ta ka jis, si donk yo pa t kenbe pawòl Bondye nan men yo. Pastè, se pral prèske mo de la fin w, konprann, men se sitou yon refleksyon otou de vèsè sa a, paske sa ap pèmèt ke moun yo wè mye, konprann, kòman yo kapab rantre dans la présence de Dieu. Mèsi sèvitè. E konsènan de premye vèsè a, lòske yo te di Zakari e Elizabèt, yo toulède te jis devan Dye. Dayè, nou ta sipoze pale de la jistifikasyon. C'est quoi la justification? Le mot justification menm, kisa li ye? Daprè di Labib, se Dye ki deklare yon moun jis. Lòske ou aksèpte Jezi Kris, Daprè 1 Jan premye l vèsè 9, li di si w konfese ak bouch ou, Jezi Kris se Senyè e Mèt, li fidèl e jis pou l padone w tout peche. Piske Dye deklare yon moun ki aksèpte Kris li jis, ebyen, moun nan rete e rantre anndan jistifikasyon an, Li pratike la parole de Dieu. Li viv la parole de Dieu. Ebyen, li fè volonte Bondye. Li swiv e a la lèt la parole. Ebyen, se nòmal. Li vin yon moun ki jis. Li yon moun ki ap sèvi Bondye tout bon, e tou sa ke labib mande l, li reklame l, li fè l, enben l toujou ap siveye pou l pa bwonche sou wout lan, enben kounye a, donk nou kapab deklare moun sa li jis. E Dye fè sa pou nou, li pa touche anyen nan men nou, se atravè san li. Atravè san li ki te koule sou libwazilva a, enben nou deklare ni mwen, ni ou menm, nou jis, nou pa peye anyen pou sa. Ezayi, chapitre 53, ki di, Men il a été blessé, brisé pour nos iniquités, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui-même, par ses meurtrissures que nous sommes guéris. Se atravè blesi Kris yo, nou geri, nou vin jis, yon moun ki dwat. Ebyen, Zakari t ap mache selon lapawòl. Elizabèt t ap mache selon lapawòl de Dye. Ebyen, Dye deklare moun sa yo, yo jis. E menm moun ki te k ap viv ozalantou. E se youn dè rezon talè a m te byen di. Se pa ou k pral deklare sa, men konpòtman w, konduit ou. Ebyen, ke nou chwazi a dezyèm tèks lan. Konduit nou. Paske konduit nou pou bokou nan preche levanjil la. Si w pa gen yon bòn konduit, si moun sou katye lakay ou deteste w, ou pa vle kite yo viv, se si, se lòt bò, ou pa ka di non kon se yon moun ki jis non. Paske moun ki jis lan, li toujou ap rechèche lapè ak tout moun. Moun ki jis lan, li toujou ap fè sa Bondye vle e l pa nwi pèsonn. Sa pa vle di pap gen ti difikilte, yo ka vini. Paske ou pa ka anpeche sa yo vini. E sitou lè yon moun deside pou fè volonte Bondye, w ap rankontre dè difikilte. Men w bezwen konnen Bondye avèk ou e l ap kenbe w, l ap fè w ale sou de bon ray. Ok, nou sanse rive vè la fen. Donk, nou pral lèse le swen a pastè rapidman pou ke li bay les mots de la fin, men avan tou, ann obsève yon ti poz. Konnen toupatou sou latè, tout sa ki kòmanse, li gen yon lè pou li fini. Donk, jodi an, se avèk anpil jwa nan kè nou pou nou te genyen Pastè Edouard Néhémie, ki, nan kad fen emisyon sa a, pral ba nou les mots personnels de la fin. Pastè Néhémie? Permettez-moi une autre fois encore, m remèsye notre bien-aimé Frè Joly e kameramann nou tou. Jodi a se yon opòtinite pou m prezante sou sijè sa a. Èske yon moun k ap priye, kapab priye sèlman ap vini yon bon kretyen? E m vle atire atansyon nou avèk 3 tèks nan Jan chapitre 15, vèsè 6, vèsè 7 e vèsè 8. Nan Jan chapitre 15, vèsè 6, m ap li l pou nou. Si quelqu'un ne demeure pas en moi, il est jeté dehors comme le sarment et il sèche, puis on ramasse les sarments, on les jette au feu et ils brûlent. Si vous demeurez en moi et que mes paroles demeurent en vous, demandez ce que vous voudrez et cela vous sera accordé. Verset 8. Si vous portez beaucoup de fruits, c'est ainsi que mon Père sera glorifié et que vous serez mes disciples. M vle atire atansyon nou a 3 tèks sa. Pran le swen, pran yon ti tan pou n ka gade l. Chak moun ki se vrè, vrè kretyen e yon bon kretyen k ap fè la volonte de Dye, li bezwen gade tèks sa yo e viv tèks sa yo. Menm jan frè Jan di, e si branch bwa a ki adapte nan pye bwa a, li pa pòte fwi, y ap koupe l jete. Lè l vin sèch, y ap ramase l, y ap mete, y ap, l ap pral nan dife, l ap brile, l ap fè sann. Men li di, si toutfwa nou demere nan pawòl mwen, nou mèt mande m nenpòt bagay. E m ap redi sa ankò, se pa prezante a yon paspò, se pa prezante avèk yon imaj ki pral pèmèt ke Bondye agreye demann ou a, men se lòske ou rete dan lapawòl. E si w vle reyisi, Jozye premye, vèsè premye a 8, li di, Que le livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Li di, C'est alors que tu auras du succès dans cette entreprise. Tout moun ki vle fè siksè, m ankouraje w pou rete dan lapawòl. Lapawòl se bousòl la. Lapawòl se gid, lapawòl se limyè k ap klere chimen nou pou l fè nou wè kote n ap mete pye nou. Se te yon plezi pou nou te ansanm. Mwen ankouraje nou toujou ale tcheke paj sa a e viv ansanm e l va pèmèt ou reyisi nan vi w e tout sa w ap antreprann. Ke benediksyon non Bondye va glorifye e an retou benediksyon va tonbe lakay ou oubyen nan travay ou, kote w ye, nan andwa kote w ye la, ou va yon referans. Ke le Senyè beni w. Et merci, merci, merci beaucoup, Pasteur Edouard Néhémie, pasteur de l'église évangélique de Pont-Tambour. Mèsi paske w te reponn a envitasyon nou pou jodi an, ki se katriyèm emisyon nou nan kad emisyon Bible en question de GEBS. GEBS, pa bliye, se Gwoup Etid Biblik Pratik Sosyal. Nou se yon gwoup de jèn k ap travay nan domèn evanjelik pa rapò avèk miltiple travo ki genyen pou nou efektye nan sektè evanjelik la. Donk, Bondye pèmèt nou kòmanse sa a. Donk, n ap ankouraje w, piske sijè a jodi a te di, èske yon moun k ap priye sèlman kapab yon bon kretyen? Nou di non. Si se priye w ap priye sèlman, li pa sifi pou yon bon kretyen. E nou wè kòman pastè sot pale avè nou atravè bokou de referans. Nou dwe fè anpil efò pou nou rete nan lapawòl, paske se sèlman lapawòl, konprann, ki te la depi le kòmansman e k ap la jiske dan letènite byennere. Donk, lè w gen lapawòl, ou gen esperans, ou genyen kapasite pou rive dan letènite byennere. Mezanmi, m te kontan pou m avè nou. Bondye beni nou e a la pwochèn pou yon senkyèm emisyon.